Bonswa tout moun, se toujou avèk anpil plezi chak fwa mwen gen chans pou mwen ansanm avèk nou nan lè ribrik sa ki se Conseil du jour. Konsèy nou jodi an se pou moun ki toujou prè pou jije tout moun. Malerezman, gen moun ki volontèman ou envolontèman dezinye tèt yo kòm jij. Yo envante yon twòn epi yo monte sou li. Sa w tande an, yo gentan prè pou jije tout moun. Yo toujou jwenn yon bagay ki mal pou yo di pou chak grenn aksyon ke yon moun poze. Ann fè yon ti pale. Nou dakò ke chak grenn moun a un moman done nan vi yo te fè yon erè. Nou dakò tou ke lakay chak moun endistenkteman gen kalite ak defo. Sa vle di, pa gen moun ki gen kalite sèlman e konsa tou, pa gen moun ki gen defo sèlman. Wi, se vre ou pa t fè betiz sa, ou pa fè betiz sa, men ou te fè yon lòt betiz. Sa veut donc dire que pa gen moun ki pafè. Donk, si w dakò ke pa gen moun ki pafè, poukisa w toujou prè pou jije? Poukisa w toujou prè pou w kondane? Poukisa w ap jije si ou menm tou ou fè erè? Ede m konprann souple. Ou ka fè erè, ou gen dwa pou fè erè, men li menm li pa gen dwa sa? Se sa? Non, non. Ou menm ou se imen, men li menm li sòti nan yon lòt planèt. Se sa? Mwen sur ke yon moun ki fè yon bagay ki pa bon, l ap kontan tande w k ap di l avèk senserite sa w panse de li, sa w panse de movèz aksyon sa a ke li te poze a, paske sa ap ede l. Sa ap ede l pou l pa refè menm erè la ankò. Sa ap ede l pou l kontinye avanse, pou l kontinye pwogrese. Men an revanch, w ap blese l lè w ap montre l ke ou menm ou bon. Lè w ap aji kòmsi se premye fwa sa rive nan mond lan. Ou konn tèlman sevè nan jijman ou yo, ou konn menm rive joure moun sa a. Humm. Ou fè kòmsi tè a ap sispann tounen akoz de sa, akoz de aksyon sa ke moun nan, movèz aksyon sa ke moun nan te poze an. Ou rabese l, ou imilye l, ou fè l kriye, men di m non, kiyès ou ye ou menm? Kiyès ou ye pou jije osi sevèman e le pli souvan? Le pli souvan, ou pa menm pran yon ti tan pou mete w nan plas moun sa a. Ou pa menm chache konnen ki rezon ki fè l te aji konsa. Non! Ou pa menm eseye pou chache konnen pou gen yon ide de pase moun sa, de kòman l ap viv, men non, byen sûr ke non. Paske l pi fasil pou ou, pou w baze sou sa w tande, sou sa moun ap di, pou w bay jijman pa w lan. A o wi, pawòl la gaye tout kote. E. E. An, talè. Kòm pawòl la gaye tout kote, sa vle di ke li vrè, se sa? Non, non. Etandone ke pawòl la gaye tout kote, ou gen dwa pou baze sou li pou bay jijman pa w lan? Hein? A, o non, e, m te tande ak de tou zòrèy mwen, jan n souvan di l nan lang kreyòl la. M te wè ak de grenn je m. Oke. Men di m non. Ou sur ke ou te byen tande? Hein? Ou sur ke ou te byen wè? Ou sur ke entèpretasyon ou bay ak sa w te tande ak sa w te wè an, se sa li ye vrèman, ou pa twonpe w? Mwen menm mwen panse ke ou ta dwe bay moun sa le bénéfice du doute. Paske mwen pa sispann imajine sa. E si jamè sa w te tande a se pa t sa vrèman? Hum? E si jamè sa w te wè a se pa t sa vrèman? Fason w te entèprete sa w te tande an, sa w te wè an, se pa t sa vrèman. Se pa konsa pou w te entèprete l. Hum? Ou imajine w? Ou gentan jije, ou gentan kondane, poutan done w yo te fos. Bon, ann di ke wi ou te byen wè. Wi ou te byen tande. Sa w te wè a, sa w te tande a se te sa. Entèpretasyon w te bay lan, se te sa vrèman. Men, ou pa janm panse ke moun sa te ka pa t gen lòt chwa? Hum? Di m non. Ou te konnen ke grenn bagay ou dwe fè avan w jije yon moun se mete w nan plas moun sa a? Men byen sûr, byen sûr, sa ap ede w. Sa ap ede w pou konprann li mye. Konsa, olye pou yon jij, w ap yon konseye pito. Olye pou blese, w ap panse blesi pito. Olye pou fè mal, w ap fè byen. Paske mwen menm mwen sèten ke chak grenn moun endistenkteman merite yon dezyèm chans. M ap kite w avèk Pastè Marquez pou suit emisyon Sosyete. Moi-même, je vous dis à la semaine prochaine. Bonsoir.